Love k ap bay. M ap tou eklèsi sa on fwa pou tout la devan tout moun. Oh non, Gocho, degaje w. N ap tande m? Love k ap bay. M gen tout baz tapajè m nèt, m te fè yo fè mayo tapajè al jis Akayè nan antèman manman Izolan pandan m pa t la. Love k ap bay. Pandan w pa la. M voye tout, m delege tout baz mwen nèt a mayo tapajè pou al bay nan antèman manman Izolan. Paske w montre ke ta gon kontra se make. Pa gen de kesyon, kesyon sa yo fè pou poze nèg la. Tankou sa l di a la m pa t konnen l. Paske, Izo, ou pa konprann, kote m gen moun ki renmen l, pafwa lè moun nan pale konsa, ou konprann? Mon frère, e sa koz ke m konnen gen de kesyon. N'empêche que, n'empêche que li pa yon pwoblèm pou mwen non. Nèg la ka di sa se ipokrizi yo ye, manti w ap pale. Telefòn, m regrèt wè, m regrèt telefòn Ayiti m nan pa la. M t ap pran liy mesaj kote m ekri misye, m di frè m, tande m ekri misye, m di misye frè m. Lè m ekri misye m wè l pa bay m rele l ankò nan telefòn. Bon, misye gen dwa bliye. M ekri m rele l nan telefòn, m di frè m, fò gon kontra Sen Maten, l p ap ka la non, eskize m but m ap voye nèg yo vin nan antèman an. Zantray, verite a on jou, l ap parèt nan devan je tout moun gran lajounen, ou mèt kwè freo. Ok. Eklèsi m non, m fini frè m. Sa m t ap di a m fini. E gen bagay si m ap pwouve yo pou eklèsisman, ka pral mete yon pwoblèm ant mwen menm a frè a pandan mwen menm ofon m pa gen pwoblèm a frè a. Ok. Paske m gen bagay, m gen bagay nan telefòn mwen si m ta vle eklèsi moun, m t ap eklèsi moun. But m pa gen pou m fè sa. Lenj sal la ap lave an fanmi. But ke misye vann mwen nan vye jan l ap vann mwen an, moun konprann mwen jan yo vle a, m pa kè. Pèp la pa bat bravo frè. Chantè a pa pale li. Love k ap bay. Chantè a pa pale. E sa nou wè nan kisa nan moman.